Yo toujou ap di anpil nan nèg sa yo ki fè mizik Ayiti sa yo, anpil nan yo, kit se politisyen, kit se mizisyen, anpil nan yo se gwo malfektè yo ye la. Fò Watson G, Fò Watson G voye ansanm avè nèg sa yo. Tande kisa Franco Love di. Franco Love fè konnen ke nèg la pa gen langaj. Pandansetan lè li te bezwen ale anbasad amerikèn nan, lè li te bezwen viza, li te bezwen yon pasaj ki moun ki pou te pale pou li, pandansetan ou gen langaj, w ap pale ke ou di ou gen langaj, ou te bezwen apwobasyon a Olivier Martelly, ki te ba w yon lèt, daprè sa w di, pou ki ba w pasaj. Pandansetan ou di ou gen langaj ou konn pale. 2, An nou pale de DJ a. DJ a te di sa, ou pa sèlman bezwen yon talan, w ap bezwen yon staff tou. Enben Watson G, ou pa gen staff? Ou gen talan, ou pa gen staff la. Sa fè m mal pou ou. Epi fòk ou byen veye w anba malfektè sa yo, nèg sa yo konn gen gwo kout poud a yo la. Kit se jounalis, kit se pwomotè, kit se atis, antre yo la, yo gen gwo kout poud. Se sa fè mwen menm chwazi m izole. Mwen pa youn nan yo non. Mwen m izole m de tout moun sa yo paske depi men ou wè ti siksè ou e pa ti siksè non, siksè ou ap fè a, tèt a ou pi gwo pase tèt an moun. Ou tande? Tèt a ou gentan pi gwo ke tèt an m paske yo santi se yo ki ta fè sa. E sitou si yo wè ou fè plis ke yo menm. Antouka Watson jere kout poud ou zanman m.